Mwen salye tout moun k ap gade nou nan moman sa. Non mwen se Miose Breny avèk Out of the Cities Ministries e m gen Markney Breny ansanm avèk mwen. Jodi an nou pral montre nou kòman ke nou kapab fè mayonèz. Ok, n ap kòmanse avèk resèt nou. Mayonèz nou pral fè kounya la, li fèt a baz duil, ok. Mayonèz ke nou manje yo, yo genyen ze ladan yo, oubyen yo gen prezèvatif ladan yo, oubyen yo gen anpil lòt engredyan ki pa vrèman, nou pa konnen sa yo ye. So nou menm, n ap pral fè yon mayonèz ki gen sèlman petèt 4 engredyan, ki gen petèt 4 engredyan. So n ap kòmanse. Ok, pou nou kapab kòmanse, n ap bezwen lèt soy milk. N ap bezwen yon lèt ki gen yon ti jan pil fat. N ap itilize soy milk ki unsweetened. Cela veut dire ke ki pa gen sik ladan, ki pa orijinal. So soy milk, nou ka itilize sa, yo nan shelf, yo nan Walmart. Sa yo se, sa li menm li sèlman se pwa avèk dlo. Ok, n ap pral itilize 2 tyè cup lèt. 2 tyè cup lèt. Sa se yon tyè, epi 2 tyè. 2 tyè cup lèt. 2 tyè cup lèt. Apre sa, n ap mete ji sitwon nou. Nou ka mete ji sitwon avan, nou ka mete l apre. But fwa sa, m ap mete l apre, ok? M ap mete l apre. Nou kapab fè l pi fasil. N ap itilize yon kòp edmi lwil. Yon kòp edmi lwil. Mwen vide pou mwen. Yon kòp edmi lwil. Ok. Ou ka itilize kenpòt lwil ou fè manje. Sèlman ou pa ka itilize lèt kokoye, ou pa ka itilize lwil kokoye, ou pa ka itilize lwil doliv, lwil ki pa gen gou, ou konprann, ki gen gou neutre yo. Se konsa yo rele l, neutral taste. Se konsa yo di li, so sa vle di ou ka itilize, si se vegetable oil ou fè manje, ok, ou ka itilize li. Si se canola, wi, ou ka fè l. Men mwen menm jodi a m ap itilize sunflower oil, oubyen ou ka itilize grapeseed lan tou. Ok, mwen pa twò renmen grapeseed lan, men m konn itilize li pafwa. Grapeseed lan, li ba l yon ti gou, m pa twò enjoy, but ou ka itilize li, ou ka itilize li tou. Ok, n ap itilize yon kòp edmi lwil. Yon kòp edmi lwil. Epi n ap mete yon ti spoon sèl. Yon ti spoon sèl. Ok. Yon ti spoon sèl. Ok, vwala. Epi kounya n ap pral itilize yon blender. Ok, kounya pou pwosès sa ke nou pral fè la. Mwen gen yon bagay yo rele immersion blender. Ou kapab itilize Blendtec, ou kapab itilize lòt blender ki similè avèk Blendtec yo. Men as long as yo gen, depi ke yo gen yon ti bouton ke ou ka kontwole l. Depi se sa w peze bouton yo, le plus souvent, yo twò powerful, yo twò vit. Depi l vit, se kòmsi m ta ka di se yon shake w ap fè. Li p ap ba w consistency mayonèz ke w ap bezwen an. Ok, so se sa ki fè m itilize sa, paske m gen yon ti blender ki gen bouton peze yo, ti Hamilton, men m kwè nou konn wè yo nan videyo deja, li twò pwisan, so lè konsa li pa ban m consistency ke mwen bezwen an. So m wè sa vini handy, li travay pou mwen, so m pral itilize sa. Senpleman sa ke ou fè, Markney, kenbe pou mwen. Ou mete li ladan ni, ok? Epi lè fini ou mache l, l ap vire li, l ap pral vire l la, tankou m ta ka di l ap blende l. Se yon blender sa ye tou, ok? Li senpleman ap blende l, l ap blende l pou nou, ok? Ok, ou blende li jiskaske li ba w consistency yon, jiskaske li ba w consistency yon mayonèz, jiskaske li ba w konsistans yon mayonèz. Pa bliye nou potko mete sitwon, so kounye a n a pral mete sitwon an. Nou mete, m mete sèlman half tablespoon sitwon. Ok, half tablespoon sitwon, epi kounye a n a pral mache li ankò. Ok, si nou gade byen, kenbe sa pou mwen, Matni. Ok. Si nou gade byen, n ap wè se tankou se yon mayonèz. You see? Lè m fin met sitwon an, kounye a li fè l pi di toujou. Nou wè, m pral montre nou. M pa menm bezwen goute l menm, se yon bagay m fè souvan, se yon bagay m fè tout tan. M pa achte mayonèz, yo tèlman vann chè kounye a. Oblije chèche yon fason pou vin avèk afè w, pou depanse mwens kòb. Sa yo, mayonèz sa ke mwen fè la, m oblije vini avèk yon resèt pou moun k ap ranplase mayonèz ke nou achte nan store yo, lefè ke yo ka gen vinèg ladan yo, gen bagay ki ladan yo ke nou pa manje. Si ou pa manje mayonèz menm, bon, li oke, li pi bon pou ou. Men si ou manje mayonèz, sa se yon bon ranplasan ke ou ka itilize pou w kapab sispann achte sa yo ki nan store yo, akoz ke nou konnen yo gen ze e lòt prezèvatif ladan yo. Oke, lefè ke sa sèlman genyen lèt, lwil, sèl e sitwon, sèlman 4 engredyan, lòt yo tèlman gen engredyan ladan yo, gen plizyè engredyan ladan yo ke ou menm ou pa konnen, petèt ou pa janm, ou pa konn kisa l ka fè a kò a, li t ap pi bon pou w kapab fè sa, pou w kapab ranplase sa ke nou achte nan store yo. Men nou konnen gen moun ki gen dwa pa konfòtab ansanm avèk li, si ou pa manje mayonèz menm, I mean, ou pa oblije fè li. Resèt ke mwen fè la, nou kapab ranplase, e se yon ranplasan de sa ke nou achte nan store yo. Li pa pou tout moun, paske mayonèz gen lwil. Mayonèz gen lwil ladan l, so nou konnen gen moun ki vrèman pa konfòtab ansanm avèk lwil. But m poko jwenn yon pi bon fason ke m kapab fè yon mayonèz san ke li pa gen lwil, paske tout mayonèz gen lwil ladan li. Ok, so sa se yon fason ke m kapab montre nou ki, si nou ta va pa vle achte sa yo nan shop yo, ok, nou kapab fè sa, epi li pi ekonomik tou, li plis ekonomik tou, ok. Kounye a m pral montre nou kòman ke li sòti, kenbe pou mwen Markney. Nou wè, se tankou se yon mayonèz. Pran l close. Paske yo te di m yo manke pran yo close. Se kòmsi se yon mayonèz ke ou t achte nan store yo. Kounye a sa w pral fè la, ou pral mete li nan yon bokal. Ou pral mete li nan yon bokal, li ka dire w petèt yon semèn, yon semèn edmi. Se sa ki fè mwen m fè li lè ke m pral itilize l. Si m ap itilize li, m konnen m pral fè anpil bagay nan demen, mwen itilize li jodi a. Se kòmsi m gen anpil travay m pral fè, m gen dwa pa gen tan fè l. Mwen fè li jou avan an. Men, si m pa gen anpil bagay m ap fè, m fè l menm jou m ap bezwen l lan, epi m de tou repo. Ok, li pa ka, m pa kwè se yon bagay ki ka dire anpil tan. M pa vrèman konn genyen l lontan nan frijidè, men m t ap di nou, lefè ke l pa gen prezèvatif ladan l, pou yon semèn konsa, ou kapab kenbe li nan frijidè w. Oubyen ou ka swiv sa tou ou menm pou w ka wè konbyen tan ou kapab kenbe li nan frijidè. Alò, se konsa ke mayonèz lan sòti. Yes. M ta swete ke nou fè resèt sa yo lakay nou, eseye yo, bay lòt moun ki bezwen konnen, lòt moun ki bezwen aprann. Ok, nou konnen y ap ede anpil moun, sitou yon bokal mayonèz vann, ti piti an vann 5 dola a 6 dola, pli gwo a vann 8 dola konsa. So l ap plis ekonomik pou nou kapab fè bagay sa yo lakay nou. Se te yon reyèl plezi pou mwen, pou m te kapab montre nou kijan ke nou kapab fè mayonèz jodi a. Avèk Mokney Branny, mwen menm se Muse Branny. Subscribe a chanèl la. Lè ke yon videyo monte, n ap ka konnen nou kapab gade li. Se te yon plezi pou mwen. Se te Muse avèk Out of the Cities Ministry. Rete branche. À la prochaine.